Ok. N ap kòmanse avèk Jolin. Jolin! La, de 1 a 30, gen yon papye ki ekri non w ladan l. Si w jwenn li, ou fè 10 pwen. Ok? Wi. Pa bliye, aprè jwèt fin pou ou, jwèt pou lè Babi. Jwèt fin pou ou, jwèt pou lè Babi. Ou konprann? Wi. Dakò. De 1 a 30, w ap gen pou chwazi. Jolin? Lètin. De 1 a 30, w ap gen pou chwazi yon nimewo. Wi, m chwazi 5. Ou chwazi 5. Trè byen. Jolin chwazi nimewo 5. Nou pral chache nimewo 5 pou Jolin. Pou n konnen poukisa Jolin se nimewo 5 li menm li te chwazi pran. Ok. Jolin pran nimewo 5. Ok. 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 Pa bliye guys, de 1 a 30, yo anpil, yo anpil. Pa bliye guys, yo anpil. Yo anpil, yo anpil, yo anpil, yo anpil. Pa bliye guys, yo anpil, yo anpil, yo anpil, yo anpil. Yo anpil, yo anpil. Ok. Ok. Jolin te pran nimewo 5. N ap ouvè pou Jolin. Ok Jolin, nimewo 5 vid. Letènèl dèzame. Guys, tan sa donatè donatris yo rechaje pou yo. Ok. Lè Babi, w ap gen pou chwazi de 1 a 30. Ki kote non w ye? Mwen pran 29. Ou pran 29? Lè Barbie pran 29. Nou pral gade poukisa lè Barbie te pran. Nou pral gade poukisa lè Barbie chwazi 29 guys. E n ap chache youn pa youn, youn pa youn, 22, youn pa youn, 24, youn pa youn. Lè Barbie ki pran 29, lide lè Barbie tonbe sou 29. Nou pral gade poukisa lè Barbie li menm chwazi 29. www.paryajpam toujou peye. Nou pral gade poukisa li menm. E, ok, 29. Lè Barbie pran 29. 29 vid. Ok. Nou retire l. Joline, de 1 a 30, w ap gen pou chwazi yon nimewo pou jwenn ki kote non w ye. Chans. Konbyen? M pran 6. Ok. Joline pran 6. Rapid rapid, n ap kouri rantre nan pil la. Nou pral chache pouki konnen poukisa Joline pran nimewo 6 ok. Nimewo 6 men ni. Atansyon nimewo 6 vid. Ok. Nimewo 6 vid. Nou pral fè plas avèk Lè Barbie. Lè Barbie! De 1 a 30, ki kote non ye? 22. 22. Lè Barbie pran 22, 22 tou devan m nan la a, ok, men ni. Men 22. Ok. Atansyon. E vid. Nou pral pase pou Joline. Joline, de 1 a 30. De 1 a 30. Gran venta nocturna en Sears. Konbyen? Konbyen? 9. Joline pran 9. Joline pran 9. Nou pral gade kisa ki nan tèt Joline. Poukisa se 9 Joline pran? E poukisa Joline chwazi nimewo 9? N ap chache pou Joline. Nou poko jwenn anyen paske papye yo anpil guys. Pran pasyans. Pran pasyans. Ok. Joline pran nimewo 9. N ap ouvè pou Joline. Wow! Joline jwenn gwo lo a. Ok. Joline 10 pwen. Joline, si lè Barbie pa jwenn ki kote pa yo a ye la, nan moman n ap pale a la, Jolin ap still toujou rete a 10 pwen. Manman! Hey! Hey! E Babi pral pran sanw, pran tanw, ou pa prese. E pran tanw, pran sanw. Lè Babi! De 1 a 30, tapote pataje. De 1 a 30. Yes. Ale. M ap pran 17. 17? Yeah. Lè Barbie pran 17, nou pral gade ki. Lè Barbie pran 17, pa bliye si lè Barbie pa jwenn sa, Joline 10 pwen. Bow! Lè Barbie. Shit! Woy! Ala de zen! Ala de zen! Ala de zen! Ala de zen 10 10! Ala de zen 10 10! Ala de zen 10 10! Ok. Fèmen kòmantè yo pou nou silvouplè. Va, vin balo frèm cheri. Joker! Fèmen kòmantè yo pou nou silvouplè. Pas! Fèmen kòmantè yo pou nou silvouplè. Mesye Lapin, fèmen kòmantè a pou nou. Moderatè yo, fèmen pou nou. Jesus, www.paryajpam.com toujou. Guys, ann eseye rive avèk 1 milyon tapotaj anvan menm ke match yo kòmanse. www.paryajpam toujou peye. www.paryajpam toujou peye. www.paryajpam.com toujou. Madam Lulu cheri doudou, nou genyen Madam Lulu. Va! Ok, m pa wè l non. Woy, nou gentan fèmen kòmantè. Yo, yo fèmen pa m nan tou. Yo fèmen pa m nan tou wi. Kot Va guys? Ok. E Joker ap moute nan dènye lè, pa gen pwoblèm. Yeah, depi nou pa wè l l ap moute nan dènye lè. Depi n pa wè l l ap moute nan dènye lè. Ok guys. Depi n wè l pa voye demann l ap moute nan dènye lè, m panse l live. Ok. Kounya Sa se kou pa lè Barbie. Ok, sa se kou pa lè Barbie. E lè Barbie. Yeah. Ok. Nou kòmantè nou tout bagay fèmen. Wi. Ok, m gon moun ki gentan pase pòte nou an. Nou pral banm non ki atis sa? Guys, 10 pwen ankò. pataje pou mwen. Tayc, Tayc! Tayc? Si. Bon bagay. Eyy! Papa, pa bliye on moun ki tonbe nan kesyon pyèj la la, devan la, li pral nan kouri pi devan. Kounya la nou pral pase avèk Dioline pou yon atis fransè. Yon moun ki tonbe nan 10 pwen an la, e yon moun ki tonbe nan 10 pwen an la, ok, li, yo genlè ta al prepare wi. Genlè ta al prepare. M pa jwenn kote m fè anyen. Dènye lè a la m pa jwenn kote m fè anyen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Li bonè. Guys, ouvè kòmantè pa m nan. Ouvè kòmantè pa m nan guys. Li pap bon pou mwen. Ouvè kòmantè pa m nan guys. Ouvè kòmantè pa m nan. Yo fèmen kòmantè pa m nan. Ouvè l, ouvè l guys. Menm okipe, nou mèt ouvè l. Yo fèmen pa m nan wi. Benzi! Yo! Èske medam yo pran repons lan? Yo jwenn repons lan? Yeah, yo jwenn li. Tayc. Si yo pa jwenn li, m t ap rele anmwey. Ok. Joline! Wi. Ki atis sa? Kiyès? Dadju. Oh oh! Eben sa yo di a, sa yo di a, sa yo di a, sa yo di a e vre? Hey! Genlè pa ka fè anyen non. M genlè mèt kanpe. Kèm genlè ap bay vag. M genlè ap bay vag. M genlè ap bay vag wi. Genlè pa jwenn kote m fè anyen. M genlè ap kanpe. M genlè ap bay vag. Ok! Lè Barbie! Lè Barbie! Yeah. Nou prè? Wi. Guys, tapote. Ban m non yon jwè nan seleksyon an. Ban m non yon jwè nan seleksyon an. Duckens Nazon. Ay. Ay. Yon jwè nan seleksyon an ki pa Duckens Nazon, yon lòt jwè. Wilson Isidore. E kaka. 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 Jodin genlè t al gad, Jodin genlè t al gade foutbòl. Jodin genlè t al gad foutbòl. Jodin genlè t al gad foutbòl. Jodin genlè t al gad foutbòl. Frè, m te rele w la m pa jwenn ou non, men tout bagay gentan fini, tout bagay byen reponn. E kounya la kisa nou pral fè? Nou pral genyen e lè Barbie, lè Barbie avèk Jolin, lè Barbie Jolin, nou pral dekonekte. Lè nou fin prepare nou pou match kado a, n ap revoye demand bay mwen a Jokè. Merci beaucoup. Pa fèmen live. Non, pa fèmen l. Non, pa fèmen l. Dekonekte avè m, dekonekte avè m. Dekonekte avè m. Dekonekte avè m. Al prepare nou. www.paryajpam toujou peye.